la madanm. Jodi a manman pase anba woulo konpresè a wi kòmè. Sa l ye mesye a ki te pran randevou avè m pou li vin Kafou Ayopò. M la lè n rive Kafou Ayopò ou konnen. Aprè sa m tou kanpe kote y ap rele machin Petyonvil yo. M la pou m pran yon machin pou m vini, m monte yon ti kamyonèt yo. Ti kamyonèt ki fè tankou kanapevè yo. Epi m monte yo makomè. Epi kounye a la nou 10 vin monte nan ban. Epi aprè sa, gen yon dam ki di chofè ale nou a pran lòt 2 moun nan nan wout, ou konnen bout sa pa bon. Kounye a la l ale, lè l rive, kounye a lè li fè yon ti rive pi wo, 2 moun moute devan l lan epi 2 dye moute dèyè a. Men depi moun yo moute a, kè m kase vap. Kounye a m di Bondye, nan kè m, m di Bondye ou kwè sa m panse a. Epi yon ti moman lè yo fè yon ti avanse, epi lòt la di konsa, sa n gen n ap gade m nan? M te chita kot yon ti manmi, li di. Manmi an pa reponn, li gade mwen, manmi an peze m la vle di, pa reponn. Epi kounye a lòt la di konsa, ki kaka chofè a ap fè devan la? Lòt salopri sa yo ki chita devan yo pa konnen pou yo di mesye a, pou yo di chofè a ki wout li fè pou l antre nan baz. M di men tenten. Nan makomè pandan sa epi gen youn ki te gen yon bèg nan men li, ti bèg la yo gentan plen ti bagay twal, sèlman se tounen w sèlman. Sèlman tounen w pou w respire. Aprè sa al foure l nan tèt ou, m pa konn anyen. Ala lè m rive, m pa konn ki kote m rive kounya. Depi 11 è pral 11 è edmi. E talè ap vini la wi. E Bondye k mete m deyò paske sa fè m mal gen 3 elèv lekòl nan machin nan. 3 elèv lekòl nan machin nan sa fè m mal kounya. Lè yo rive yon kote yo boure nou ouvri yon pòt pouse nou anndan. Kounya apre yon ti tan. Epi kounya lòt la di konsa fò n al di chèf la nou pot koli yo wi. Kounya la menm m tèlman sezi m pipi sou mwen, m tonbe pipi sou mwen lòt la di talè w ap konnen. Di mezanmi m pa gen lajan m pa gen, li di talè w ap konnen. Kounya la yon ti tan bagay nan tèt mwen. Epi mwen mesye. Nan 9 mwa mesye a vini li di jenòm nan di konsa, m pa di nou lè m ap fè afè m piga n deranje m, li di e pa anyen non chèf la m t ap di w m vin ak koli yo. Epi kounya mesye a di konsa, rele fè m vini kounya lè e youn pa youn pou yo mande nimewo paran w. M di l m pa gen telefòn. M di l m pa gen paran k gen kòb, li di talè w ap gentan konnen. Lè m rive kot chèf la, li di kòm se separeman y ap pale avè w, separeman, epi nan chanm kote yo rele w la pa gen moun la, se yo menm ki la. Epi. Nan chèf la di konsa, sa sanble yon moun m rekonèt. Epi m di konsa, m di men m pa rekonèt ou. Epi li di lòt la konsa, retire kagoul la nan figi l. Lè l retire li, epi kounye a li di, o, ou pa rekonèt mwen? M di non. Li di ou pa rekonèt mwen, m di non. Li di konsa, manman w pa konn vann kafe koule ti jan? M di l wi. Li di ou pa gen pitit ou k rele Vanessa k ap travay labank? M di l wi. Li di konsa, mesye yo konsa, epi li di, se pa pipi sou ou, ou pa bezwen pè, m pa fè w anyen, paske lontan lè afè nou pa t bon, nou menm konn achte ti kafe sa Elena menm peye nou pa peye. M di e vre? Kounye a la, li di konsa, ou pa gon sè ki rele Mari Carmen ki t ap travay mal nan dwàn Malpas. E dèfwa lè l wè avè nou, li fè woulman avè nou san l pa menm konn kisa n ap mennen. M di l wi. Kounye a la, apre sa, li di lòt la konsa, foure bagay la nan tèt li, w a mete l deyò. Kounye a, m met ajenou pou m di l mèsi. Pou m di l mèsi, Vanessa. M santi m pa ka sipòte ankò pou m wè kote m t ap mouri. Paske si m di Bondye, si moun sa yo pran m la pou y al kouche m, tout moun sa yo pral pase sou mwen, m santi m ap viv, m ap mouri. Epi, Bondye fè mete m deyò. Lè lòt mete tè a, lè l rale bagay la nan tèt mwen an, kounye a e lè sa m wè se Dèlma 24 m ye. M pran machin, kounye a la menm lè m moute machin m ap kriye, m ap di moun yo konsa, e ki kote m prale? Ay kounye a m rive la. M tèlman sezi m pa konn pase kisa ankò m di Bondye mèsi m tèlman sezi mezanmi. Nan lajan y ap mande kote m ta pral jwenn lajan yo. Lè m santi m met ajenou nan pye mesye a pou m di l mèsi, li di m rekonèt ou m di kote w pa rekonèt mwen. Li di banm m di l konsa enben menm lè l kenbe granmoun yo men 3 ti jèn fi yo lage yo nan li di konsa e moun nou konnen ale nan wout ou e moun nou konnen nou fè sa pou li aprè sa konsa nou pa fè anyen pou moun ankò ale nan wout ou chak moun gen afè yo y ap jere. Tèlman sezi mawon tèt fè mal. On kiyè sèl sot bwè map fè yon kafe la gwo kafe anmè. Tèlman sezi mezanmi moun pa ka mache nan peyi a la ka fwa yo pap rive.